M renmen ou nan vag, tankou nan mare. M renmen ou nan blag, ni lè bouch mare. M renmen ou pou lavi, renmen ou avi. M renmen ou menm lanmò pa ka retire m nan vi w. Pa gen moun ki renmen w pase m, Pa gen moun ki renmen w pase m, Pa gen moun ki renmen w pase m, renmen w pase m, renmen w pase m. Yo, baby girl, love vini pre m. Si ou tande bip, konnen se bri kè m. Pou limen lanmou, ou se bri kè m. Pou plezi fè m, ou se plezi kè m. M renmen jan w benyen m, m renmen jan w mennen m, m renmen jan w konble m depi nou kontre. Epi pou bonte, ou pa janm kite plas pou chagren antre, jalou yo ante. Prezans ou konplete mwen, sèl ou konnen. Ivè, prentan, otòn, ou konnen ete mwen. Na, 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 na. Ou fè kè mwen vin gen syèl, ou sèvi m paradi. Monchè, poukisa w ap pouse m konsa? M pa konprann ou, sa k pran w la? Tout jounen an pale anpil nan kay la, pale anpil nan tèt moun nan kay, mennen w soti, mennen w soti. M pa konnen, vin nan yon pak, chita pèdi tan. M pa sa soti sa regle la menm. Kòman pèdi tan? Ou wè jan moun yo ap byen pase la? Byen pase. Mwen chita menm nan, ou pa, mwen pa ka viv nan sitiyasyon sa. Gade manzè bat m vini m mennen w lakay ou, m pase m pa ka ret pèdi tan la ankò non. Vle, vle, vini mennen w lakay ou papa, m wè tout yo ap mennen moun anba, soti, soti, soti. Vini, vini mennen w lakay ou. Wè, san gade mwen, m ap kite w la pou kò w papa. M ap bon m kite w la pou kò w. Hey, hey, eskize m wi, sa ap fèt ou anfòm? M panse n apwoche nan nou bay la pou n ka pale. E eskize m yon lòt fwa ankò paske m wete w sou wout ou, men m wè w sanble avèk yon moun ki gen pwoblèm. Kòmsi se yon moun ki tris, kòmsi se yon moun ki t ap kriye. Di m non, di m kisa ki genyen. M panse m ka ede w. Menm si m ta di w, m pa kwè w ka ede m nan sans sa a. Bon, di m kanmenm, m panse sa w pral di m nan, menm lè m pa ka ede w, men m ap ba w konsèy kanmenm. Imajine w, ou soti avèk mennaj ou, tout moun ap byen pase sou plas la. Li menm, li rete l fokis nan telefòn li, lè m ap pale avè l, pa janm bagay, ou konprann jan m vle di w la, ou konn e jèn jan ye tou konn. Kòm lè m ap pale avè l, li jis vire do l, li kite m sou plas la, e m bay granmoun sou plas la, m bay zanmi sou plas la, e li k mennen m vini. Ah ok. Men nan ki zòn menm ou soti menm? Ah, m soti Palada Cristal. Oh! Se jis byen lwen w sot la, e 2 kous bis wi pou pran pou al nan zòn sa. Ah wi. Kounye a w pa gen kòb machin pou ale? Non, ou konnen se avè l m te vini, e li k mennen m la, m pa t konn la a byen. Sa vle di misye al kite w? L ale kite m. Men m panse misye te ka eseye ja yon lòt fason, si l mennen w soti. Hein, sa w panse? Si l mennen w soti, m panse e jwe n vin jwe, pran ti plezi n, bwè ti krèm, apre sa pou n tounen lakay nou, pou n relaks. Non, li pa fè sa, tout moun ap fè bèl moman sou plas la, ap pale ak mennaj yo, ap dyaloge, li jis fokis sou telefòn li lè m ap pale avè l. Ok. M panse m ka konprann sitiyasyon an, men mwen m rete nan centre-ville lan la. Ok. E m rete nan yon apatman la, m panse m poukò m, m ap travay. Sa ka rive e nou, ou akonpanye m n al lakay la ansanm, nou fè de twa jou, bagay sa yo. Sa w panse? Men ou menm ak kiyès k ap viv nan kay la? M ap viv poukò m deja, chè. M pa konnen. M pa di l nan move entansyon, men m pa konnen chwa a m pwopoze w la, èske l ap bon pou ou tou? Sa w panse? Kòm ou nan yon sitiyasyon, mwen m vle ede w. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ale, m ta, paske kounye a m ap byen kontan ke m akonpanye. Ale cheri, arèt pou. Ale, rete cheri, rete. E foto m te fè avè w m ap gade la e? Ah vre? Wi. E jan foto sa yo bèl. Se premye fwa m fè yon foto ki vrèman bèl konsa nan vi m. Bon m di w, ou konnen se premye fwa m te akonpanye kòmsi m akonpanye avèk yon fi ke m fè foto. Vrèman? Wi. Ou si de sa? Wi, m vrèman si de sa. Bon m di w, depi lè w vin nan vi m, m santi se yon lòt bagay. Vi m chanje konplètman. Cheri, m p ap ba w manti, depi lè m rankontre w la, m santi m ap viv. Vrèman? Wi. Ban m di w Cha, kounye a m santi m yon lòt fason, m santi m ap viv yon lòt jan paske lè m te pou kont mwen, si se pa zanmi m ki ban m yon bri nan telefòn, ki rele m, ki di m Jeannot sa k ap fèt, m toujou pou kont mwen, m toujou sèl. Kounye a se yon lòt bagay, kounye a m ap viv nan yon chanm avèk yon fi, yon fi ki toujou prè mwen. Ou sonje lè w te voye ti dlo sou mwen nan douch lan? M renmen sa a nèt. Se premye fwa m ap viv bagay sa yo. Mwen menm tou cheri. M pa konn kòman m te ka remèsye w, kòman m te ka di w mèsi pou tout sa w fè mwen. Kounye a se yon lòt kè. Yon lòt bagay, m te toujou fache, toujou an kòlè, m te toujou tris. Mesye, m pral fè w santi w byen. Vrèman? An palan de sa cheri, m gon ti kado pou ou. Vrèman cheri? Wi, yon sipriz. Ok. Donk m pral vire pa dèyè a la pou m al ba w sipriz la. Ou vle konn kisa l ye? Si m di w li p ap sipriz ankò. Ann ale cheri, m pral ba w. Hey baby. Cheri banm di w. Kanpe la, m pral chèche sipriz lan pou ou. Fè mizi w, m ap vini, ok? M p ap fè w tann twòp, dakò cha? Dakò. Dakò. Oh, se pa mama ki priye w ap resite nan solèy la la? Mama? Sa genyen baz, ou rekonèt li menm? Ah, poze w piti. Mama. Sa genyen? Sa genyen cheri, ou rekonèt li se? Ki priyè m wè w kanpe nan wout pou kò w ap gade. Wi. Poze w piti. Kòman sa w fè konsa la? Baz, men se mennaj mwen men, se madanm mwen. Ah, poze w a mennaj ou a. Baz sa vre. Gade w koze men. Yo, fòk ou respekte madanm moun. Ou pa ka wè madanm mwen kanpe, m ap chèche yon ti sipriz pou li. Ou pa t bezwen m non, si w te bezwen m ou pa t ap kite m. Kòman m pa t bezwen w, ou mande m sòti, m sòti avè w Yo baz, fòk ou respekte madanm moun tande papa. Mama vini. Ou wè madanm mwen kanpe. Fè respè papa, gad misye men. Oh, mama konsa menm? Si te bon nan pou tout ta prete tande baz. Kòman sa? Mama, ki esplikasyon sa genyen? Ou pa t bezwen m jwenn moun pa m nan. Mama, sa w ap fè konsa cheri? Mama, ou vire kite m vre mama? Cheri, m pa ka ret la pou kò m be. Oh! Sista, mwen jodi a m pa pati sa, se pa m pa pati sista. Kòman sa? Jodi a kè m pa kontan sista. Sa w genyen? Kè m pa kontan, ex mwen, ex mwen ban m pwoblèm. Poukisa? Oh sista. Mama! Sa, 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 sa yon ti grenn. Ou pa t vle, ou pa t vle sòti? Wè, ou jwenn chans ou jodi a. Se la pou m pale avè l. Mama! Mama! Oh mon Dieu! Ti cheri! Ti cheri, m pale avè w, ti cheri, m pale avè w, cheri. Leve, leve, m pale, pa cheri, m pale avè w, cheri. Sa pa vle sista, okipe l. Sa gen la cheri, pale avè m, pale avè m, pale avè m. Nan kisa m pran la mesye? O moun konn se de medam k ap rekonfòte m la. Sa m ye mwen menm, se yon fanm m ye, kou w ap plen mennaj ou ale, mwen sa m ye, pa yon fanm m ye tou mwen menm. Ki fanm ou ye? Kòman pa fanm m ye, veye veye pou wè. Gade yon tenten mesye, mesye a gen ap vire tankou se koulèv. Se kisa m ap Ap fout pase nan menm nan gade yon tenten, gad sa nan sa mama lage mesye. Bon, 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 e se kè m mache ba w. Se kè w pou rache ban m?